2023. Mèsi paske nou toujou la avèk nou. Sa fè lontan nou pa la. N ap remèsye tout ekip la e Tèson ki toujou la k ap fè manèv teknik yo. Nou gen ko-animatè nou e Ricardo ki te asire enterim pa rapò a mwen k pa t la. Mèsi paske nou fè chwa pi gwo cho peyi a gen nan moman sa a. Mèsi, m ap salye tout moun k ap pataje, tout moun k ap like. Mèsi pou paske nou fè nou konfyans. Mèsi paske nou toujou avèk nou. M ap salye tout moun ki nan sid. Nou sot fè yon bon ti tan nan sid. Mèsi moun nan sid, Koto, Wòch a Bato, Enso. Mèsi a tout moun ki la. Nou pral pase yon bon moman avèk nou aprèmidi a nan Ayiti, tout Ayiti posib. Mèsi paske nou la. Mèsi ankò yon fwa paske n ap pataje, n ap abòne avèk show a. Nou gen avè nou aprèmidi a Kersony Joseph, avèk li n ap di l bonswa Kersony. Kòman sa ye? Chak grenn entènot, nou kontan pou nou avèk ou nan studio aprèmidi a. Se yon plezi e pou nou kapab la aprèmidi a nan kad emisyon Yon lòt Ayiti posib. M salye chak grenn moun ki ap swiv nou e atravè emisyon sa a. Ok, mèsi Kersony. Jodi a nan emisyon ap genyen de moman e n ap gen yon premye pati epi n ap gen yon dezyèm pati. Mèsi pa avèk ou menm ki deja pati. M ap salye Evan e m ap salye pastè Daniel Celan ki toujou la avèk nou, ki toujou la ankouraje nou. Nou te fè yon emisyon, n ap retounen Daniel, n ap retounen. M ap tou fè yon pwen pou chak moun k ap gade, chak moun k ap kòmante e k ap pataje tou. Alò fò m di nou, lè nou envite yon moun vin nan emisyon an, ni mwen menm, ni Ricardo, ni Tèson, nou pa responsab pawòl moun nan. Moun nan granmoun, nou menm nou la pou nou poze kesyon, epi moun nan la pou l reponn kesyon. Si gen yon bagay ki pa mache pou ou menm, w ap toujou jwenn opinyon ki divè, nou pa gen okenn pwoblèm ak sa, kisa w ap fè? W ap ekri nou pou w mande nou dwa de repons. Men kòman ou menm ou wè l. Men pa rele m. Dènye emisyon n fè la, gen anpil moun ki rele m, k ap kalonnen m. Men se pa mwen menm. Chak envite ki la, ki vin nan radyo a, yo gen dwa pou yo reponn kesyon yo vle. Ok. Se yon ti pwen m t ap fè pou nou. Ok, nou pral kòmanse. Kersony, e si m ap di Kersony, kiyès ki Kersony? Alò, Kersony se yon jenn gason ki marye, ki gen yon pitit gason. E se yon moun ki fèt nan komin Kafou. E nou leve la, nou grandi la. E se yon sèvitè de Dye. Nou travay anpil avèk jèn e adolesan, timoun tou. Donk, nou se jis yon sèvitè. Ok, ou di ou fèt, bon, m pa menm bezwen di w nan ki komin ou ye, ou di ou fèt nan komin Kafou. Ok. Tankou, ou se yon Ayisyen natif natal, pa sa? Bon, pa gen a sòti de la, non. Ok, konbyen depatman ou vizite deja? Si m ap di depatman m vizite, m nan 9, wi. M nan 9. M nan 9, wi. E mwen konn Ayiti, wi. M nan 9, wi. Petèt se sèlman grenn depatman m poko konnen, se Nòdès. Yeah, Nòdès. Nòdès, wi. Nòdès. Fò m fè Nòdès avè w. Ok. Nan lavi, kisa w fè, Kersony, nan lavi? Ben, nan lavi mwen, premyèman, papa pitit, mari yon bèl madanm, nou se predikatè, nou se anketè, e nou bay kout men nan sa n konnen nan domèn enfòmatik tou. Donk, an gwo se sa nou fè. Ok. N ap avanse e n ap avanse Kersony. Ok. Mezanmi pataje live la, kòmante, nou ka poze kesyon anba live la, n ap reponn kesyon e kesyon nou alèz. Jodi a, n ap reponn tout kesyon. Depi n poze li, n ap reponn tout kesyon. M ap salye Grégory Gay ki anba live la. Bonswa Grégory, m espere ou anfòm. Ki manje w pi renmen e ou pa konn fè? E sa a se yon bèl kesyon wi. Sa a se yon trè bèl kesyon. Manje m pi renmen m pa konn fè. Li anpil wi. Li anpil. Dakò. E tankou m pa, m renmen yon salad yo fè avèk, yon salad yo fè avèk vyann bèf. Premyèman, m pa konn kwit vyann bèf, m pa konn prepare vyann bèf pou m fè li. E sa se youn nan manje m ta renmen konn fè. Epi, bon, w ap aprann mwen kwit vyann kabrit, pa gen pwoblèm, nenpòt lè. Mwen wi. Enben ok. Tankou, Kesony, pataje avèk nou, bon, lè m di nou, avèk moun k ap gade, ki pi bon eksperyans ou fè nan lavi? Ah! Kèt. Pi gwo a. Pi gwo eksperyans lan se te petèt, m ap chwazi youn men gen plizyè men se wè yon timoun k ap fèt devan w. Wè yon timoun k ap fèt devan w se yon bagay ki ekstraòdinè. Men gen plizyè wi men sa se pou gade grandè Bondye, se pou gade kijan Bondye gran nan lavi yon moun, e pou yon timoun k ap fèt devan w oubyen gade konsèp jan timoun nan ap soti nan vant manman l se yon bagay ki ekstraòdinè. Ok, epi si gen bon genyen move tou. Ki pi move eksperyans ou fè? Èske gen move eksperyans? Move eksperyans, se jis yon leson ke ou aprann anplis. Pa gen move eksperyans. Se yon leson ke ou aprann anplis oubyen se yon etap ke ou franchi nan lavi w. M pa vrèman pral pale de move eksperyans. Pou mwen pa gen move eksperyans, se jis de leson ke ou aprann, de eprèv ke ou pase, tou senpleman. Bon, se te yon, bon, se te premye pati a, e m panse e n a pral tounen. N ap pran yon ti poz, Tèson, e an atandan nou ranje kèk sousi teknik, n ap pran yon ti poz, e n ap retounen talè. Rete la, dezyèm pati a, se pral viv sijè nou. Rete la, pa debranche, okontrè, pataje, envite yon lòt moun swiv avè w. Rete la, n ap pran yon ti poz. Tèson, n ap pran yon ti poz. Depi solèy la leve jiskaske li kouche, se pou non Letènèl louwe. Ayiti louwe! Letènèl Adonay El Shaddai, Alfa e Omega. Alelouya. Louwe Letènèl, paske ou bon. Oh wi. Mizèrikòd ou pap janm fini. Louwe Elohim, paske ou bon. aprè, yeah, nou retounen aprè poz la. Mèsi a moun ki pataje l. Mèsi avèk Jérôme Pierre Richard, mon frère, mon ami, k ap gade nou e Kanada. Bon bagay e nou la. Bon, Kèsoline, nou retounen aprè poz la. Nou pral rantre nan viv sijè nou genyen pou e aswè a. Alò fò m di nou, e m konnen pral gen anpil ti pale aprè emisyon an, men nou, mwen menm, mwen pa may, e nou mèt rele mwen, m ap pale avè nou, m pa pè sa. Ok, èske w kwè nan yon lòt Ayiti posib antanke moun? Kesyon. Alò, toudabò, m ap reponn pa yon kesyon, alò, m ap reponn pa non. Non poukisa, paske si se jan nou ye la, nou kontinye rete, nou pa fè okenn efò, li p ap posib. Sa vle di pou ou menm, Ayiti pa posib avè w? Non, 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 non. Li posib si toutfwa nou dakò fè yon depasman de swa, si nou dakò fè yon depasman de jan nou ye la. E Ayiti pa t janm yon peyi kote ke yon sèl moun te dakò fè yon bagay. Se tèt ansanm ki fè peyi Dayiti sa l ye jodi a. Ok? Donk, si se chacun pour soi, n ap fè, chak moun jere afè yo, n ap fè, li p ap posib. Men, an tèt ansanm, wi, li posib. Ok. Men, kounye a, m ap pale antanke pèsòn. Kesony Joseph. M ap repoze w kesyon ankò. Wi, li posib. Wi, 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 li posib. E si, jan m sot di talè a, si nou, si premyèman mwen dakò pou m envesti tan m nan kèk, nan fòme jenerasyon fiti, nan jenerasyon ki aprè m nan. E wi, si chak moun mete ti tan yo pou yo kapab, nan chak sa yo ka fè nan domèn ki revni a yo menm, yo dakò envesti tan, envesti lajan, envesti konesans ke yo genyen pou yo ka fè yon lòt jenerasyon. Li posib tou, talè, li posib tou, si nou dakò ke modèl jistis ke nou gen la, nou chanje l. La justice s'élève d'une nation. Exactement. Kòm pastè. Kounye a, m pa t poze pastè a kesyon. Alò fò m di w, e Kesony se pastè li tou. Pastè li tou. An ti predikatè. Ok, ok, predikatè. Èske w pa panse la relijyon se youn nan pi gwo pwoblèm nou genyen Ayiti? Pi gwo faktè, la relijyon. Èske w pa panse sa? Ki fè nou nan mizè nou ye la? Tou depann de ki, sou ki, sou ki, sou ki. Non, m ap bay egzanp. Yo vann nou relijyon, pa vre? Isi nou gen pannkotis, nou gen batis, nou gen temwen, nou gen sesi, nou gen sela. Tandiske sa vin fè yon divizyon nan mitan nou. Sa k fè yo ban nou l, se paske yo kwè avèk sa, ou pral di pa w la pi bon, pa m nan pi bon, yo just divize nou. Èske w pa panse la relijyon se pi gwo kansè Ayiti gen? Ok. Mwen m prale, m prale nan sans ke pou mwen menm, gen de bagay ke nou fè etan ke moun, n ap pale de yo vann nou yon, èske la relijyon pa? Wi e non. Wi e non. Wi, tou depan de jan n pral gade l, ki moun ki te la, ki te vann nou, oubyen kijan lidè relijyez yo jere yon bann bagay. E non paske la relijyon ede peyi Dayiti devlope nan yon pakèt domèn. Tankou pa egzanp? Di m non. Ayayay. San la relijyon, la m pale de tout, m pa pral antre pou m di le pwotestantis oubyen katolik oubyen non. M anglobe tout. Ann di ke si se pa t la relijyon gen de domèn nan peyi Dayiti, yon pakèt travay ki pa t ap fèt. Si se te pou nos hommes politiques. Ok. Non, yon pakèt bagay ki pa t ap reyalize. M p ap pale de, m p ap pale de politik avè w. Non, non, tande, tande, tande. M ap, tande, tande, tande. M ap pale w de la relijyon. Ok. Pa gen okenn peyi ki devlope avèk la relijyon, non. M ap di w egzanp. Wi. Gen de kote, gen de peyi, se yon sèl bagay ki gen inik, wi. Wi, se gen, antre, pa egzanp, Kiba, Kiba, Kiba se yon relijyon inik ki gen. W ap wè, Kiba devlope. Wi. Tande, tande. Kounye a, nou tèlman, mesye, sa m vle pale avè w la, kesyon li se relijyon an. Yo vann nou l. Wi, m dakò sa. E, tande, e nou anbrase l, nou tou kase tèt tounen. Paske chak nèg ap eseye fè. Egzak. Tande, tande. Kounye a, pa gen okenn kontwòl. Lè m di se li ki mete n nan mizè a, wi mete nou nan mizè paske, paske alaverite, chak nèg ap fè ti afè pa yo. Chak nèg ap di afè, chak nèg gen, tande, tande, chak nèg gen konsèp yo. Epi ofinal, n ap apovri. E tout nèg k ap fè relijyon, tout nèt ap ranmase lajan. Non, m te. M ap salye pastè Fitzgerald Légèrme, m ap salye Savage, m ap salye Dwazme, Gregory Gay, epi reveran Daniel Celan. E mèsi paske nou chwazi pi gwo radyo nan moman an, pi gwo show a. Mèsi paske nou fè chwa Radyo Djiki a. Pa bliye nou gen avèk nou envite nou ki se Kersony Joseph. Joseph Kersony. Ann di ke nouzòt nou pran lendepandans, sa ka di se sa ke y aprann nou, nou pran endepandans gras avèk la relijyon, m ta ka di vodou, se avèk le vodou. Mentnan, èske vodou a fè yon bagay pou nou? Bon, petèt ke mesye dam nan epòk endepandans lan, se li ke yo te jwenn pou yo te ban nou endepandans. Èske si yo te jwenn krisyanis, èske li pa t ap pase tou? Wi. Men, mwen menm, m ap di wi la relijyon ede peyi Dayiti. Wi, paske kit li le katolik, kit li pwotestan, kit li vodou, pe enpòt la, nenpòt ladan yo, nenpòt ladan yo, yo pote kiyè pa yo nan Ayiti ke nou ye la. Èske se jan yo fè l la, èske se meyè fason an? Bon, m pa konnen, sa se yon lòt deba li ta ka ye, men nenpòt ladan yo, yo pote touch pa yo, yo pote apò pa yo. Èske l fèt byen? Sa se yon lòt koze. Èske l fèt mal? Sa se yon lòt koze. Ok? Sa se yon lòt bagay. Men, mwen menm mwen ka di w wi, la relijyon, an jeneral, pote yon touch nan peyi Dayiti. Wi, bon, bon, kit li te negatif, kit li te pozitif, se yon touch kanmenm. Men, si w t ap pran l sou yon echèl de 1 a 5. Mwen mete l 3. Èske pa pote plis kote move ke bon bagay? Sè dènye tan, sè dènye tan, jwèt la gate. Non. Jwèt la gate. Bon, dakò sou sa. Jwèt la gate. Ok. Non, sè dènye tan, nou kite sa. Ya. Paske m panse fòk nou klè, fòk nou pa fè ipokrizi. Non men, nan sa. Paske pa gen ipokrizi nan sa. Fò n pa fè sa. Paske m pa vle, tankou James Guerrier, ki di si, li plis yon pwoblèm sosyetal li ye. Bon, kanmenm, moun ki pote ban nou an, yo vann li trè mal. Ok? Tande, m dakò, tande, m dakò li sanm yon pwoblèm sosyetal. Men, moun ki pote l ban nou yo, nou pran l trè mal. Trè mal, si mwen menm se pannkotis, m pa ka zanmi yon moun ki advantis. E sesi di, n ap tire pwen len sou lòt, paske m pral ba w egzanp. M pral ba w egzanp kote pwen an rive lwen. Mwen menm, m toujou kont sa. Pa egzanp, w ap wè premye 2 novanm, se fèt Latousen, sa nou rele fèt mò a. Nan tout peyi. W ap wè gen anpil legliz kote yo chwazi al fè evanjelizasyon nan simityè. Simityè e mò ki gen la. Ou chwazi moman yo menm y ap fete pa w e lè sa w rantre nan mitan yo pou w al fè sa. Non, m panse. Wè la, tout la se mank dedikasyon. Gen tout fason, tande, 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 tande. Èske l pa yon mank de leadership tou de lidè ki al fè sa? Tande, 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 ban m di w yon bagay. Bon, e si lè w ale yo voye piman nan je w? Tandiske ou pa nan sèk yo. Kòman fè se jodi a w chwazi se nan moman pou al pou al nan simityè a? Bon. Pastè reponn mwen sa. Tande, mwen, yon lidè ki fè sa se, premyèman, Latousen fete nan yon pakèt peyi. E nou menm nan peyi Dayiti, nou di fèt dèy, fèt mò, gede, eksetera. M pa ka chwazi si nan, m ka toujou fè evanjelizasyon, m ap fè evanjelizasyon, pa egzanp, m pral, ann di si m t ap fè yon evanjelizasyon premye 2 novanm k ap vini la, m te ka chwazi fè l nan yon espas kote ke Bondye mande m pou m al fè l. Men, se si ke Bondye p ap voye m al fè evanjelizasyon nan yon simityè. Ki moun, ki, èske mò yo pral tande sa m ap di a? Non. M pral fè evanjelizasyon premye 2 novanm nan yon katye e kote ke m konnen, pa egzanp, si m rete, ann di ke mwen abite Kafou, m ap pran nenpòt kote nan Kafou, ann di si m rete Mon Repos e 38, epi m di m pral fè evanjelizasyon e Akachon 34. Ok, m pral nan yon espas kote ke m konnen moun ap tande m nan moman m pral fè l la. M ka chwazi ki moman m pral fè l nan jounen an. Èske m ap fè l nan maten? Èske m ap fè l nan aprèmidi? Men m pa ka pral fè yon evanjelizasyon, m pral chwazi fè l nan simityè Kafou. Non, yo fè sa anpil. Yo fè sa anpil. Bon, m pa wè l, m pa ka di non si lidè a, men se yon mank de leadership tou. E sa se petèt anmède, anmède, anmède moun. Poutèt kisa? Se fè moun pale w mal. Paske, e, al evanjelize nan yon simityè a ki fen? Kiyès ou pral evanjelize nan simityè a? Èske se mò yo oubyen moun ki vin fè sa y ap fè a? Ok, n ap salye tout moun ki anba live la. Mezanmi, pataje, m ap reponn kòmantè yo. Nou mèt poze kesyon, m ap poze kesyon pou nou, n ap reponn tout kòmantè. Jérôme, Jérôme, nou p ap fè yon emisyon sou la relijyon. Bon, si n vle m fè youn konsa, m ap envite lòt moun vin pale de la relijyon. Men jodi a, se yon ti vòltaj tou piti m te fè l avè l, paske m estime gen anpil relijyon ban nou anpil ti pwoblèm isit, paske se jan moun yo pran l lan, moun yo pran l trè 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 mal. Se sa k fè m te fon ti pale avèk Kesony sou kesyon la relijyon. M ap salye Mike Lesage depi Jérémie, Team Panthéon represent. Mèsi paske nou fè chwa pi bon show ki pase nan lè sa. Jodi a, gen yon bagay ki k ap travèse mwen lè m ap swiv atravè news peyi Izrayèl k ap bonbade Palestin. Tandiske peyi Izrayèl se pèp Bondye. Pèp Bondye a menm. Bon, nou menm se desandan Izrayèl nou ye, se yon ti kal nou genyen. Men lò w pran pèp Izrayèl la, se pèp Bondye. Aprè, m di, ou pral fè yon ti istorisite mwen de ki kote bagay sa sòti atravè Labib. Chak istoryen bay li jan pa l. Kòm mwen m se avèk yon predikatè m ye la, m ap pran vèsyon pa Labib la. Talè wi, kite m fè miz an kontèks la. M ap pran pati pa Bib la. Konsa tou, si m jwenn yon lè yon lòt, yon istoryen, l a ban m pati istwa. Men w ap ban m pa Bib la. Kòm se yon predikatè m ye. Paske avan m fè konklizyon pou m poze kesyon an, peyi Izrayèl, e lè m ap gade nouvèl k ap fèt atravè televizyon, kantite bonbademan l ap fè avèk Palestin, kòmsi li prèske, kòmsi li mete tèt li, l ap fini avèk Palestin. Sa vle di, yon pèp Bondye ap touye moun konsa? Pa bann, pa bann. E timoun, anpil timoun ki mouri, daprè Labib, eksplike mwen, ki kote sa sòti pou nou rive jodi a la? Kesyone. Mèsi. Ok. E, alò, ou pale m pou nou fè yon kontèks biblik. Alò, la pa fè, la pa lafwa biblik. E, alò, tout, nou prale sou jan li ap dewoule aktyèlman. Bon m ale dirèkteman avèk nou nan Jenèz chapitre 16. Jenèz chapitre 16, li rakonte istwa de yon fanmi, se la fanmi Abraham avèk madanm li Sara. Mentnan, eskize, Sara pa t ka fè pitit, li te steril nan moman, te steril. Li di Abraham pou l ale kouche avèk sèvant li Agar. Mentnan, nan peryòd sa a, depi sèvant lan fè yon timoun, mèt li ka pran timoun nan konkou se pitit pa l. Mentnan, m twouve ke Abraham al kouche avèk Agar e pou li fè yon timoun. Mentnan, Sara twouve ke sa se twòp atò, yon fi ki se bòn lakay li, an ta ka di l konsa, sèvant li, kouche avèk mari l, epi ou vin ap taye banda sou li, li menm ki pa ka fè timoun. Ok? Kounye a, li mande mari l pou li fè sèvant lan kite kay la, paske premyèman li pa ka fè timoun, e dam nan arive ansent, e timoun nan ki nan vant sèvant lan, sèvant lan twouve ke li santi l gran pa rapò avèk metrès kay la. Bon, istwa biblik rakonte ke Sara mande Abraram pou l fè sèvant lan kite kay la, e Abraram obeyi avèk sa madanm li di l, yo fè metrès la, sèvant lan kite kay la. Mentnan, okou de kite kay la pou chèche yon kote pou li rete, nan Jenèz chapitre 16 vèsè 7, Lanj de Letènèl, an ta ka di la, lanj de Letènèl vin pale avèk Agar pou li di l ke li tande soufrans li, li tande kri li atravè dezè la. Donk, mentnan, li prale reponn Agar atravè demann ke li fè. M ap li rapidman pou nou. Li di, L'ange de l'Éternel lui dit, retourne vers, alò, se sa la, alò, m on ti jan ale twò vit. M on ti jan ale twò vit, e mwen pran l twò lwen. Ban m yon segond. Ban m yon segond. Alò, li di, l'ange de l'Éternel la trouva vers près d'une source d'eau dans le désert, près de la source qui est sur le chemin de Schur. Il dit à Agar, servante de Saraï, D'où viens-tu et où vas-tu? Elle répondit, Je fuis loin de Sarah, ma maîtresse. L'ange de l'Éternel lui dit, Retourne vers ta maîtresse, retourne vers ta maîtresse et humilie-toi sous sa main. Ok? Mentnan, m ap sote kèlke vèsè, kèlke vèsè. Mentnan, li di, l'ange de l'Éternel lui dit, Tu es enceinte et tu enfanteras un fils à qui tu donneras le nom d'Ismaël, car l'Éternel t'a entendu dans ton affliction. Ok? M ap prale jis nan vèsè 12 la, li di, Il sera comme un âne sauvage, sa main sera contre tous, et la main de tous sera contre lui, et il habitera en face de ses frères. Abraram pral vin genyen pitit avèk Sara, madanm li, ki se Izarak. Ok? Sa se kontèks biblik la nou prale jiskaske n ap rive kote nou te rive a la, nan jodi 2023. E Sara vin genyen Izarak. Pa bliye Izmayèl li menm fèt dan le dezè, se lanj lan ki pete yon sous dlo nan dezè la pou ke Agar pa t mouri nan dezè la avèk pitit li. Donk mentnan, Pa bliye, m sot li vèsè 12 la, vous, il sera comme un âne sauvage, sa main sera contre tous, et tous sera contre lui, et il habitera en face de tous ses frères. An La nation d'Israël se pèp Bondye. Li soti, pa bliye Izarak nan tout linye familyal e Izarak, si w ap li nan Jenèz chapitre 10 vèsè 16, w ap wè jeneyaloji e tout fanmi sa yo. W ap wè kiyès ki fè kiyès, kiyès ki anfante kiyès, kiyès ki papa kiyès, jiskaske n ap rive nan sa ke nou rele, n ap rive nan Jakòb, Jakòb ki pral, e Letènèl pral chanje non l an Izrayèl, e Jakòb ki pral genyen pitit li yo, les 12 tribus d'Israël, oubyen nou rele l konsa. Mentnan, ki kote bagay sa vin soti ankò? Pa bliye ke lòske Jozye ap fè konkèt, fè konkèt li, lè pèp la, lè pèp la soti an Ejip, Jozye ap fè konkèt, l ap pran peyi, l ap pran peyi. Bondye te di yo ke. Aprè echèk Moyiz. Yeah, aprè echèk Moyiz. Lòske Moyiz fin mouri, se Jozye. Ou te la, wi, m sonje sa. M sonje ou te nèg k ap pouse ti charèt, m te wè. Ya. Pase fò pa twò long, pastè. Non, m p ap twò long. M p ap twò long. Se sa k fè m sote yon bout nan istwa pou m tonbe nan Jozye. Pou m tonbe nan Jozye, pou m tonbe dirèkteman nan ane 47 yo, nan 1947 la. Mentnan, Jozye, Bondye te di Jozye, gade, tout sa ke li wè, tout sa zye l ba li, l ap ba li l an eritaj. L ap ba li l. Mentnan, mentnan, Jozye te genyen sa ke Bondye te di li, Bondye te òdone li pou li te touye tout Kananeyen yo, paske yo t ap fè de pratik relijyez ki pa t ki pa t plè a Bondye. Ok, si yon moun vle li kòm tèks de referans, ou ka al nan Levitik 18, 3, 21, ou al nan Jozye 23, vèsè 7, 16, w ap li pati sa yo, w ap konprann e sa m vle pale la. Mentnan, Bondye te di mesye, mesye, mesye dam yo, men kiyès pou yo te tiye, pou elimine tout moun, Men, Jozye pa t elimine tout moun, Jozye te kite an pati nan moun sa yo. Mentnan, te gen Kanaran di Nò, Kanaran di Sid, alepòk, e Palestin oubyen Lajide te toujou egziste, yon grann pati. Mentnan, pa bliye ke Izrayèl te sou anpriz plizyè kolonizasyon, menm jan nou menm ann Ayiti, nou te konnen Frans, Espanyòl, Anglè, eksetera. Men nan Izrayèl, dènye sa yo te genyen, se te lè Women. Oke? Depi epòk womèn yo, kòmanse ap gaye, kòmanse ap gaye, pral toupatou nan lemond, oke, paske yo pa t alèz kote ke yo te ye. E yo menm di te gen jwif ki te debake ann Ayiti depi anvan Kristòf Kolon te dekouvri nou, ke n pa janm ka rekouvri. Oke? Donk, jwif yo, se sa k fè yo vin avèk ekspresyon jwif eran. Sa vle di tout kote, yo tout kote e dan lemond antye. Mentenan, e pèp Izrayèl, Èske w te konnen Izrayèl pa pran endepandans li twò lontan de sa? Izrayèl vrèman pran endepandans li apati dè zane 47 e 48, lòske yo fin, m ta ka di Hitler fin masakre yon valè ladan yo an Ewòp, 6 milyon, ok, Olokos la, 6 milyon, e m ta ka di nèg ki pi sadik Listwa, 6 milyon jwif, daprè listwa e. Donk, alò, m fè plizyè etap, m sote plizyè etap paske n ap jere, n ap jere e pou moun yo pa twò pèdi tou. Pa twò bwouye. Ya. Donk, mentnan, Nasyonzini, SDS, Sosyete dè Nasyon ki te kreye alepòk Premyè Gè Mondyal, te di ke men kijan pou nou retranche kèk bagay. Vin gen l'ONU, yo di ok, si moun sa yo ap tounen vin achte tè nan Jide, men kòman n ap fè repatisyon. Yo te di ke Izrayèl ap genyen 55 pousan, epi Lapalestin ap genyen 45 pousan. Ok, men genyen. Se depi la, depi la ba yo kòmanse. Egzakteman. Men gen de. Jan yo fè separasyon an, li pa egal. Non. Palestinyen yo, Palestinyen yo, yo rete sou baz separasyon an, 45, 55. Men gen de kote, se des espaces internationaux. Jerizalèm, ok, Jerizalèm avèk, mwen kwè se swa Sinayi. Men Jerizalèm, pa la swit, Etazini vin apiye. Non, se espas entènasyonal. Izrayèl kòmkwa pou l ta pran Jerizalèm kòm. Se espas entènasyonal, ok, sa vle di y ap jere kèk bagay. Mentnan, avèk plis moute an pwisans, chak fwa ke yon peyi atake Izrayèl, chak fwa yon peyi atake l, pa egzanp Lejip, Jòdani, chak fwa peyi sa yo atake Izrayèl, Izrayèl bat yo. E a chak fwa l bat yo, li avanse, li avanse e li pran teritwa sa yo. Ok, li pran teritwa sa yo. Kounye a ki vin fè ke olye de 55 pousan, yo vin gen plis. E aktyèlman, nou ka di ke Izrayèl gen petèt 88 pousan nan teritwa, nan teritwa. E si w ap gade ti espas ke yo bay mesye palestinyen yo, band de Gaza, w ap wè se yon ti bagay tou piti, ki pa reprezante anyen nan espas 45, 55 yo te ba yo a. Ok? Mentnan, èske pèp palestinyen an pa nan bon dwa l pou l defann teritwa l? Èske bonbademan Izrayèl ap fè aktyèlman yo, èske yo nòmal? Wi ak non. Wi, paske moun yo ap reklame sa k pou yo. Ok, sa k pou yo. Izrayèl menm, an gwo ponyèt, ap mache sou Palestinyen. Men pa bliye, youn nan bagay ki genyen se ke tout sa yo se pou montre ke la parole de Dieu pa janm bay manti. La parole de Dieu pa janm bay manti. Yon lè, Izrayèl gen pou pran tout teritwa sa yo nèt. Kit li Iran, kit li. Ya, talè, fon ti kanpe pastè. M pral twò vit pou ou. Non, w al twò, talè, talè. Mwen menm, m ba w pa, bon, m ba w pale ase. Wi, bro. Se nòmal. Paske se ou menm ki envite. Men, m ap fè kèk ti ajou pou ou. Tankou, lè w di, e m ap salye pastè Toury VR, depi Aken. Mèsi pastè, e mèsi Dolis ki te pase nan emisyon an. Mèsi e Dolis paske ou la. M ap salye Tamy Rebecca depi Okay. Mèsi paske nou ap mèsi paske n ap gade live la. Mèsi paske n ap pataje live la. Mèsi paske nou fè bon chwa. Bon chwa n fè. Nou te ap santre nou sou aspè k ap pase Izrayèl la. Mwen menm te m vle fè l pou mwen fè yon paralèl antre Izrayèl ki se pèp Bondye a avèk nou menm yo vann nou, yo pote yon levanjil pou nou. Nou adopte l. Se byen. Mwen tou, m se kretyen. Obeyi San replik. San replik. Kounye a la, men kesyon an. Pèp Izrayèl se pèp Bondye. Y ap goumen a bib, y ap goumen a zam. E pèp Izrayèl, lè w pran nasyon Izrayèl la, lè w pran peyi a, se youn nan peyi ki genyen pi gwo teknoloji militè. Gen de bagay m ap gade, gen de misil k ap parèt sou yo, w ap wè se konsa l ap pran yo. Yo pa menm rive menm. Yo gen de, yo gen de defans ki ekstraòdinè. Aktyèlman se yo ki genyen l e y ap devlope l nan lòt peyi. Egzat, ok. Kounye a, men kesyon an. Poukisa nou gen yon levanjil bib sèlman Ayiti? Nou pa fè anyen pou nou ka wè si nou te kapab devlope l. Okontrè, chak ou pale de devlopman Ayiti avèk kretyen, li di w li menm se nan syèl li prale. Èske pèp Izrayèl pa gen menm eksperyans, menm bagay sa a pou l al nan syèl, osnon e sèl nou menm ki gen eksperyans pou n al nan syèl la? Paske tout peyi ap avanse teknolojikman, nou menm se Bib la gen, nou gen sèlman pastè k ap fè kèt legliz sèlman, menm yon bon lekòl pwofesyonèl nou menm kòm pastè isit Ayiti pa janm fè. Vwa pou n ta nan kesyon teknoloji. Te gon peryòd, depi w ap ti jèn nan ap devlope may li nan afè Facebook olye afè dyab. Kounye a pa gen okenn legliz k ap fè live, nou pa gen okenn legliz k ap fonksyone k pa gen live. Dyab la ale ozon l vini kounye a. Kounye a poukisa se sèl Bib la yo ban nou kòm bousòl? Ou gen eksperyans syèl sèlman. Poukisa pèp Izrayèl la gen tout teknoloji sa a, y ap bonbade moun, zam nan nan men yo, Bib la nan men yo? Poukisa nou menm nou pa ka konsa isit pou n ap di, pou n ap devlope pati pa nou an kòm kretyen? Kesyon sa a mande pou bwè dlo. M pral reponn ou, m konnen gen moun ki pap dakò, gen moun ki pral petèt tire pye, bon sa se pozisyon pa m. E premyèman, se yon kesyon de edikasyon. Yon kesyon de edikasyon. Kijan edikasyon ayisyèn nan fèt? Kijan pa Izrayèl la fèt? Ok? Jan w sot di talè a, teknoloji, Ayiti rate yon bann revolisyon. Ayiti rate yon pakèt bagay. Mentnan, èske Izrayèl pa pral nan syèl, nou menm nou p ap envesti nan anyen? Se sa k fè m di w se yon kesyon dedikasyon. Èske lidè a di w ke fòk ou al lekòl pou w aprann, pou w travay, pou w met bagay nan pòch ou? Si w gen bagay nan pòch ou, w ap ka kontribye nan avansman kominote ke w ye a. Èske se sa aprann ou? Oubyen yo jis aprann ou ke fò w vin nan jèn 6 pou 6, 7 sou 7? Lontan l te konsa. Petèt de nos jours, jan m t ap di w la kesyon de edikasyon, de nos jours, bagay la kòmanse chanje. Ok, bagay la kòmanse chanje. W ap wè. Sa k chanje l? Non, se sa k chanje l, se paske gen anpil jèn ki di ok, n ap fòme tèt nou, wi nou pral legliz, nou dwe al legliz, nou dwe swiv tout prensip ki etabli nan legliz yo, men nou pral lekòl paske lekòl se meyè bagay ki pou chanje yon pèp. Ok, edikasyon se meyè bagay ki pou chanje yon pèp. Ou pa ka di, ou pa ka di ke ou vle peyi Dayiti chanje si w pa ka, si w pa ka jere kesyon edikasyon ladan l. Bon, yo ban nou, yo ban nou kèlke choz. Èske sa jan, nou pral gade, m pral gade, m pral gade yon lòt ti aspè avèk ou wi. Ou di èske kretyen an Izrayèl yo se sèlman a Bib yo fonksyone oubyen yo pa fonksyone a zam oubyen se, raple m kesyon an, raple m. Men sa m di w, kretyen ki an Izrayèl yo, yo gen Bib la nan men, nan men goch, zam nan nan men yo nan men dwat. Nou menm yo vann nou isi, yo vann nou levanjil isit la Ayiti, depi se kretyen w ye, ou pa patisipe nan anyen paske w ap tann retou Kris sèlman. Wi, men alò, se sa m pral di w. Èske moun sa yo p ap tann retou Kris yo menm? Se yon kesyon de edikasyon. Peyi, ann pran, gen plizyè peyi, gen plizyè peyi, sèvis militè ou dwe fè l depi w gen 18 an. M pa pale w de kretyen non, m pale w de sitwayen peyi a. Kit ou fi, kit ou gason, ou dwe fè sèvis militè ou. E Kore, Kore di Sid, ou dwe fè sèvis militè la pandan 2 zan. Si w pa, si w pa fè l de pwòp volonte w, yo kontrenn ou fè l. Paske yo mete w, y ap mete w nan prizon. Men lè yo mete w nan prizon, se kòmsi yo kontrenn ou fè sèvis militè la. Mwen konn yon pakèt, mwen konn yon pakèt misyonè ki te vin ann Ayiti, e m pa pral site ki kongregasyon, yo di m ke yo fè sèvis militè yo. E lakay yo gen zam. nan peyi kote yo ye. Ok? Yo fè sèvis militè yo, e lakay yo, toujou gen zam pou yo defann teritwa pa yo. Pou yo defann teritwa yo. Men nou menm isit, yo pa aprann nou sa. Yo pa aprann nou sa. M sonje gen yon liv ki rele Civique et Morale. Gon bann bagay nan liv sa a, ke, bon, aktyèlman yo retire lekòl, men èske jenerasyon 90 la konn sa k rele sèvis militè? Tande, pastè, tande, tande. Non, m ap tounen ak kesyon an, wi. Se paske w di kretyen. Wi, paske, tande, tande, mwen, tande, pastè, tande, tande. Nou rive nan dènye liy pou n fini emisyon an. N ap al dirèk. Èske kretyen Izrayèl yo ap tann retou Kris? Wi. Èske nou menm n ap tann retou Kris? Wi. Gwo kote nan Bib la di moun ki lach pap sove non, pap antre nan syèl la. Non, men se sa m ap di w. Se yon kesyon dedikasyon. Se kijan edikasyon pa nou fèt. Èske gen sèvis militè k fèt? Kounye a, nou menm. Pastè, tande, tande, tande. Responsablite moun k ap di yo fè relijyon yo. Paske, tande, tande, paske se yo, tande, tande, se yo menm ki vann nou l konsa. Nou pran l konsa tou. Non, tande, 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 tande. Ban m di w, se yo vann nou l konsa, nou pa ka, yo pa kapab pa ban nou l. Depi w ap leve, grann mwen k fòse m al legliz wi. E si m pa al legliz m ap pran anpil baton wi. E l konn di m, li poko benyen, m poko benyen l gentan benyen, li di m konsa, li pa ka rive legliz la avan m non. E m pa ka rive legliz la avan l non. E dèyè l vre non. Non, ou pral fè m, ou pral fè m antre nan yon lòt detay la. Tande, tande. Si depi piti y ap enkilpe nou avèk sa, bon, bon m pral di w yon bagay. Ou gon timoun la, ou gon ti gason. Chak timoun ki ba l kou, li kriye. Talè, talè. Chak timoun ki ba l kou, li kriye. Timoun ki nan laj li, m pa pale w menm. Epi ou di ou menm, ou di, bon, gade. Epi ou menm ou kite, ou pase l dèyè epi ou di, non, manman timoun nan pa deside. O final, misye ap grandi tankou yon lach. Timoun nan nan pòy li, li tape l, fò l tape l tou. Li vin grandi avèk sa, se menm bagay la. Lè w pran yon timoun, bon, kòm pitit pa m, mwen, pitit pa m pa pral chita devan nèg sa yo tou. W ap okipe yon bagay lach nan tèt li, li pa gen dwa sèvi peyi l, e kretyen li ye, bon, yon polisye antre nan la, bon, yon kretyen antre nan lapolis, li, el sispann polisye wi, el sispann kretyen pou yo wi. Kòm kwa, li, el gon bagay, e zam nan se yon bagay, mechan, yon bagay dyabolik. Tandiske kretyen an vini touye l la epi sa va. Men misye e mòde kretyen e sa o. Kounya la, talè, kounya la, legliz la, si ou menm, tankou mwen menm, m gon, bon, mwen menm tout moun konnen m klè mwen menm, opinyon m pap chanje de jan pastè ap mennen legliz. Si w gon opinyon konsa ki kontrè a pastè a, paske pastè a li menm, lè l legliz li frè, tout sa l di w se amèn pou w di wi. Otomatikman ou pa di amèn, se yon rebèl ou ye wi. Non, pa fòseman. Fò nou aprann, menm jan Nicky Chris di a, fò nou aprann gran timoun. Se pa tout bagay y ap di nou pou nou di amèn nan. Non, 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 fò n pa fè l, fò n pa fè l konsa. Fò n pa fè l konsa. Ou menm se kòm se yon jèn pastè w ap tèt ou menm, men pastè se wi amèn wi. Si w di non la, se yon rebèl ou ye wi. Tande, youn nan bagay ki genyen, lè m pale de talè a de edikasyon, Mwen pozisyon pa m, ou konnen, jan w sot pran egzanp ti gason an la, papa m, lè m sonje lè m te lekòl, yon timoun frape w, li di w l ap vin lekòl la pou ou, premye jou l ap mennen w lekòl la, lè y ap bay kanè, lè reyinyon paran, ak si w malad. Sa vle di si yon timoun tape w, li pa gen ti mongòl, timoun nan gen ponyèt, ou gen ponyèt tou. Donk sa k degaje w, degaje w remèt kou a. Wi. Ou konprann? Mentnan, nou menm ann Ayiti, yo fè nou konprann ke si nou defann tèt nou, li pa bon. Ban m kore di w yon bagay. E mwen menm, kòm m sou rezo sosyo, gen bagay m pa pral kouri lage konsa. Ou pè pou yo pa sanksyone w? Non, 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 non. E se pa pè pou yo sanksyone, non. E legliz kote m ye, nou trè liberal, nou trè, nou gen fason nou fonksyone. Ban m di w, genyen yon bagay kòmsi nan defann teritwa, nan defann teritwa lakay mwen. Ann di yon nèg vin lakay mwen. Ou antre, se mwen ki konn kay mwen. Premyèman, m se kretyen, ou vini ak entansyon fè m mal. Ou gon movèz espri ki anime w pou fè le mal. Non, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. E pa movèz espri gen, pastè. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Non, m ap pran l, m ap pran l nan kontèks lè de a. Depi l fit, ou wè pastè, depi l fizik li pa movèz espri. Non, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen fin di w sa k ap la. Ou vin avèk entansyon fè le mal. Ann di ke ou gentan gen, ou gentan gen movèz entansyon, movèz espri a, ann di, ann di l konsa, w ap vin atake lakay mwen. Se, m pral, m pral bay de bagay. Gen moun ki gen dwa dakò, gen moun ki gen dwa pa dakò tou. Ann di ke mwen menm, m gen Lesentespri ki abite anndan m, ki rann mwen, ki ban m pwisans. Premyèman, m gen dwa priye, sa w vin fè a, li pa rive. Se youn. Dezyèmman, si ou vin lakay mwen, m gon ti, m gon bereta, m p ap ba w ti, si w vin lakay mwen, se yon egzanp m ap pran, ou vin lakay mwen, m gon bereta, se vre m ap priye Bondye pou sa w vin fè a, ou pa gen entansyon fè l, men Bondye ban nou entèlijans tou pou nou kapab konnen, se pa Bondye ki pral kouri desann nan syèl la vin di nou, monchè, se lakay ou fò w defann, fò w defann pitit ou, fò w defann madanm ou oubyen whatever moun ki nan kay la avè w. Se pa Bondye ki pral kouri vin desann. Bondye ba w entèlijans pou konnen fò w stope nèg la. Paske si w pa stope nèg la, nèg la, sa l vin fè a, l ap vin fè. Se pa paske m kretyen, se yon nèg ou vin nan teritwa pa m nan, fò m defann li. Fò m defann teritwa pa m nan. Avan nou kite chapit sa, paske fòk nou klotire. Gen, pandan m di w sa, gen moun ki p ap dakò, gen moun k ap di m se le sang de Jésus pou aplike. Non, le sang de Jésus, non, sa, la, fòmasyon bereta. La, se yon lòt bagay li ye. Ya, pastè, gon, Jérôme Pierre Richard k ap tande nou depi. Nou salye, nou salye Jérôme. Kanada. E mon konpè, men ki diferans ou fè ant kretyen Izrayèl yo avèk kretyen Ayiti yo? Nou tou lè de ap sèvi Bondye. Men ki diferans? Non, gon diferans. Gen moun k ap sèvi Bondye avèk yon bereta nan men l. Non, nou menm nou lach anpil. Non, pa lage l konsa. Oh! Fò n pa lage l konsa. Gen de moun an Izrayèl ki, mwen sot di nou, tout moun sa yo fè sèvis militè. Tande, ban m di w yon bagay. Ann pran egzanp. Nan sans mwen di w pa lage l konsa a, se paske gen moun ki fè sèvis militè la, men ki pa kontinye e kenbe zam. Men mentnan, si se pou l defann teritwa l, paske l konnen se Izrayelyen, si pou l defann teritwa l, l ap pran zam. E de fèt, gen anpil Izrayelyen m ap gade nan nouvèl, gen ki soti Meksik, gen ki soti lòt kote, yo vin defann teritwa yo. Men sa pa vle di ke yo pa kretyen pou sa. Gen moun ki kretyen ki di ok, yo menm yo p ap pran lèzam. Men sa pa vle di ke sa k pran lèzam pou l defann teritwa l la pa kretyen pou sa. Ok, m dakò. E, bon, sèl bagay, diferans ki genyen ant kretyen Izrayèl avèk kretyen Ayiti yo. Nou la n ap priye sèlman. Kretyen Izrayèl yo, yo menm, y ap priye Bondye, yo nan teknoloji. Nou nan teknoloji tou. Nou nan teknoloji tou. Nan ki teknoloji yo ye? Non. Tande, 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 non, non, non. Tande, tande, tande. Kesyon, nou pa nan teknoloji. Pase, tande. M pa di w ki mizè m pase, tande, tande. M pa di w ki mizè m pase. Lè m legliz la, ou mèt, si yo mete kamera sou mwen pou mwen eksplike kesyon nou bagay. Lè m legliz la, m kòmanse avèk kesyon bagay Facebook live. Epi, gen yon sèvant k ap priye legliz la. Epi, li leve m nan lapriyè paske dyab anvayi m. Paske e sou rezo sosyo m rete, sou Facebook sèlman m rete, dyab anvayi m. Kounya, w ap pale de teknoloji legliz. Ban m di w frè m. Kretyen Ayiti yo, yo lach anpil. Dènyèman la, pastè Marco deside al atake. Olye. W ap antre nan tripotay. Non, m pa, e pa w konn tripotay. Okontrè, se te yon bon jès misye te fè. Bon, wi. Tande, tande, tande. Olye pou nèg parèy, pastè parèy yo ta ta kore, se yo menm k ap fè bri avè l sou rezo sosyo. Yo tout ap preche sou li. Talè, yo tout ap preche. Paske Marco pa lach kòm pastè. Nou pa, nou se kretyen. Nou viktim menm jan. M pa ka pase Matisan. Pastè pa ka pase Matisan tou. Pastè nan kache tou. Men, pouki n lach konsa? Si m pran kèk nèg la, kèk nèg k ap goumen kòm kretyen ann Izrayèl la, nou ta ka ban nou bon bourad la, wi. Ebyen, kote relasyon pastè ak pastè? Rele bon, rele kèk nèg la k ap goumen lòt bò, vin ban nou bourad isi. Kòm kretyen. Paske kretyen pa ka mache tou. Brèf, n ap al fini avèk emisyon, n ap salye apot Wilnès Chery, Toussaint Wisline depi Dèlma 3, Betched Louis depi Okay. N ap salye tout moun Pòsali, tout moun Koto, tout moun Grandans, e tout moun Sid Sidès ki branche radyo a, alò fò m di w radyo a al tout kote sa yo. Mèsi paske nou branche radyo. Mwen salye madanm mwen, Mondésir Guesdota Denestan, si w wè mwen fre konsa e kòrèk konsa se madanm mwen ki abiye m. M ap salye Ricardo ki toujou la avèk nou. Tèsonn k ap fè m bèl konsa. Mèsi Tèsonn paske w ap byen jere m. Chak moun gen ti djonn pa yo. Mwen m pa gen ti djonn, men Tèsonn genyen. Mèsi paske w ap jere nou kòrèk. Pastè, nou rive nan dènye liy dwat pou n fèmen show a. Aktyalite a, li pa ka pa touche nou kòm Ayisyen. Sa w panse de kanal la, Wanament? KPK. KPK. Kanal la p ap kanpe. Non, KPK. M te kòmanse pou m te di nou ke premye kesyon w te poze m, èske yon lòt Ayiti posib? M te di w non e wi. Si nou pran egzanp de sa k ap fèt Wanament lan la, se meyè moman pou nou soti nan sitiyasyon ke nou ye la. Tèt ansanm. Se avèk tèt ansanm nou te konstwi yon peyi, e se avèk tèt ansanm tou nou ka chanje yon pakèt bagay ladan l. Anyen p ap fèt ann Ayiti si se pa tèt ansanm. Si se mwen k vle fè yon bagay pou kont mwen, e m pa di m p ap reyisi ladan l non, men si gen plis moun, ok, si gen plis moun, si m vle frape w avèk sa a la, li ka fè m mal, men si m fèmen tout pwen an, l ap fè yon efè sou ou. Ou konprann? Donk, kanal la p ap kanpe toutotan gen moun ki kapab pote sipò e nan fason ke yo kapab pote yo, se byen. Antouka, kanal la pa gen dwa kanpe. Youn nan satisfaksyon m genyen nan zafè kanal la, se paske te gon pastè ki te nan inisyativ la. Te gon pastè. Men m pa ka pran sa kòm wilib, paske nou anpil kòm, tande, tande, nou anpil kòm moun k ap sèvi Bondye. E konsta fèt, legliz gen anpil povrete ladan. Wi. Sa vle di, e grangou a rive legliz tou, m ap mande a tout pastè, Ti John, koupe sa lage l jan l ye a. M ap mande a tout pastè, nan ofrann n ap ranmase legliz yo, de twa fwa pa sèvis, retire yon bagay pou kanal la. Paske kanal la bon pou nou e l ap bon pou peyi a. Fon tikèt nan sa n ap ranmase legliz yo pou nou pote nan kontribisyon nou nan kanal la. Pastè Gregory Toussaint fè l. Gen lòt pastè ki Wanament la fè l. Men nou menm kòm pastè m pa vrèman santi nou nan inisyativ la. Mezanmi, retire yon ti pousantaj nan dim n ap ranmase yo, nan ofrann n ap ranmase yo pou kanal la. Bon! Kesyon nou rive pou nou fini, ki konsèy w ap bay lajenès ayisyèn de nos jours? Yo plis rete nan TikTok, e TikTok la, yo fè l trè mal, yo toutouni, yo bliye si gason pa pral pran yon fanm toutouni. Ki konsèy ou ka bay lajenès ayisyèn vu avèk jan sitiyasyon prekè ye la jodi a la? E tout ti jèn se kite peyi a. Se gon vag Nicaragua la ka woyo la, prèske pa gen jèn gason la. Avè gen 28 avyon k ale, 28 moun. 28 avyon vole soti Ayiti ale Nikaragwa, tout full. E chak avyon gen nenpòt 200 a 300 moun ladan. E 99 pousan se ti jèn ayisyen k ap prale. Bon, mwen menm, sensèman, m pa ka di n rete. Non, m pa ka di. Youn nan bagay ki genyen se pou nou zòt ki kretyen, se kwè ke sitiyasyon an gen dwa p ap ret konsa, e nou pa anvi l ret konsa. Dezyèmman, se kwè nan edikasyon, kwè nan valè ke granmoun nou yo, lè m pale de granmoun, granmoun nou yo enkilke nou kòm sa ki bon. Kwè nan lekòl ke si nou pa al lekòl, gon bann bagay ke nou ka anvi genyen, nou p ap genyen yo. Nou ka toujou gen lajan. Gen lajan pa vle di ke w reyisi pou sa. Ok? Gen lajan menm jan ou ka, sa pa vle di w reyisi. Gen anpil nèg nan lari a la ki gen lajan, men se trè mal. Kwè nan edikasyon, paske pe enpòt kote w ale, si w pa gen yon bagay nan tèt ou, ou p ap ka gen anyen nan pòch ou. Se sa k nan tèt ou pou ba w yon bagay nan pòch ou. Se vre, e entènèt la, yo ban nou, nou menm, e pa yo pa yo ban nou non, nou itilize l trè mal, TikTok, nou fè tout bagay, nou moutre tout pati entim nou, e nou fin debòde sou entènèt la, jis se paske nou vle fè kòb, men e jan Minis lan sot di l talè a, okenn gason, okenn fanm pa pral pran yon nèg oubyen yon fanm k ap vann kò l. Okenn patwon pa pral ba w travay si se sa w ap fè. Ou pral di w se kòman youtubè oubyen m pa konnen jan w rele tèt ou a. Ou ka toujou genyen ti kòb, men gon bagay sosyete a p ap ba w chans ladan l, paske yo p ap konsidere ke ou te gravi echlon pou gravi pou rive kote pou rive. Donk, kwè nan tèt nou, e kraze bèt nou, toujou tande konsèy granmoun yo, epi kontinye lapriyè, bagay yo ap chanje kanmenm yon jou. Pa lapriyè sèlman, fò nou fè aksyon tou, fò nou ale travay. Priye aji. Wi, fò nou ale travay. Mèsi a tout moun ki te anba live la. M ap salye Wisline Toussaint, m ap salye tout ekip vilaj la. Tout ekip vilaj la ki toujou branche. M ap salye tout staff DDG a, Diagnostic Development Group, Mesye Pierre Val, Mesye Luc Nir, Pastè Vernet, m ap salye Mifleur Louis, m ap salye Mifleur Louis, m ap salye tout moun ki branche radyo a. Mèsi avèk Terson, mèsi avèk Ricardo ki te la, ko-animatè emisyon a ansanm avèk nou. Alò, yon salitasyon espesyal pou kèk manm nan Legliz Batis Evanjelik Maryani e ki branche aprèmidi a e salye tou chak grenn kolaboratè nan DDG ki ap gade nou, mesye dam mwen salye nou e mèsi paske nou fè de radyo sa, de show sa, emisyon de predileksyon nou. Donk mèsi paske nou te ansanm e nou chwazi Djiki e pou nou avanse. Bon, pou nou fini nèt, m pa responsab pyès moun ki genyen biznis yo ki yo pa ban nou piblisite a. E jiskaprezan, n ap avanse san piblisite, n ap wè emisyon an fèt san piblisite. Si w vle byen reprezante biznis ou, ou gen lekòl, ou genyen restoran, ou pa gen lòt kote pou fè konfyans se radyo Djiki a. W ap wè nou gen prezantatè, gen frechè, e radyo a klere. Antouka, e bon wikenn. Jodi a se tèt wikenn li.